Baby, jodi a m sot Ayiti, ou konnen m sezi. Sa w gen w sezi a? M wè m nan esplan men m ye nan bot, m pa janm moute bot non baby. Oh men ou sot non cheri. Ou pa konnen la fè tou leve bòt pa t nan Etazini, e jodi a m vin wè lè m gade mwen e la w mennen m nan bot la baby. Ebyen menm ke w sot laplèn, gen plaj Ayiti, ou te ka vizite plaj, ou te ka al enjoy ou. An ki kòb mwen ta prale baby? E lè yo voye kòb yo ba ou, sa w regle avè yo? Non men baby, nou just manje, nou pa gen bagay pou nou te la, men kounya la, e se an men m ye, men bato ap kouri avè m, men premye fwa m wè bagay sa baby, m sezi. Ebyen kounya ann enjoy nou, ou pa rese sezi kounya, kounya la lè w al yon kote wap wè jan de bagay sa yo, ou pa konn kote yo ye ankò. Oh, gade baby, gade! Gade valè bagay baby. Ou bèl anpil. M sezi. Ou pa bezwen sezi. Oh, gade lanmè a baby, gade! M ap montre w mezi se kote ki gen la, w ap wè. Oh, m sezi, m ta kriye. Pa bezwen pè non, w p ap tonbe non. M ta kriye, woy, woy, woy. Ou p ap tonbe, ou pa bezwen pè. Baby, m anvi kriye, m anvi kriye, woy, woy, woy. Ou pa bezwen pè, pa kriye. Woy, baby. Pa kriye, pa kriye, ou p ap tonbe. Woy, woy, gade lanmè a, nou p ap tonbe? Non. Nou p ap tonbe. Woy, woy, woy. Woy. Ase fè pòz ou la. Ase fè pòz ou la. Woy, woy, woy. Baby.